istwa de jèn gason k ap mache bay moun nan dyab pou yo kapab gen lajan. E yo menm arive atake yon pastè pou yo kapab gen plis lajan. Pa bliye, yonn nan meyè fason ou ka sipòte nou, se lè w like videyo a, ou pataje l, epi ou abòne ansanm avèk nou. Si w fèk tonbe sou platfòm lan, abòne pou pwochen videyo nou yo. Sa se pastè Top Chico. Yon pastè ki toujou bay tout li menm pou l sèvi Bondye. Yon pastè ki toujou ap preche lapawòl de Dye. Ou menm k ap sèvi Bondye, sèvi l tout bon. Pa sèvi l ak de kè. Sèvi l avèk tout fwa w, paske ou pa janm konn kisa mechan prepare pou ou. La, se de jenòm yo. Yonn rele Bòsda, lòt la rele Michelson. Nou wè yo chita la, y ap pale de lavi. Y ap plenyen mizè yo ansanm, y ap di yo pa menm ka abiye, yo pa menm ka manje. Gad on peyi! E se konsa, pastè a ki tande konvèsasyon an. Pou li fè yon ti pale ansanm avèk yo. Li vini, li salye yo, di, Frè m yo, kòman nou ye? Nèg yo reponn, yo di, Nou la wi, pastè. Ou konnen, move lavi, lavi ap fin avèk nou. Pastè a k ap fè ti pale ansanm avèk yo, li di yo, Pandan m ap pase a, mwen tande nou ap pale de sikonstans lavi nou. Kote n ap di ke nou pa ka manje, nou pa ka abiye. Bagay yo di pou nou. Frè m yo, ban m di nou yon bagay. Menm ke lavi a, li di se vre. Lavi a di pou tout moun. Men, èske nou konnen gen yon moun, menm ke nou wè lavi a jan l ye a la, li renmen nou, li ka ba nou tout sa nou bezwen? N ap gade yonn nan nèg yo ki di, A, pastè, m pa konn ki bagay w ap vin di m la. Bagay w ap di a la se bagay pa w. Pastè a di, Non, tande sa m ap di nou an byen. Gen yon moun ki rele Jezi. Mesye sa a, imedyatman w asepte pou swiv li, pa gen anyen ou bezwen li p ap ba w. Pastè a k ap konseye de jenòm yo pou yo kapab ale legliz, pou yo aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt yo, e konsa yo va jwenn lavi. Ebyen, jenòm yo menm yo pa t wè lòt bagay ke yo pral fè, se vire do yo bay pastè a, kite l ap pale. Yo p ap menm eseye tande pastè a de sa l ap di a. Jan nou ka remake sa, yo voye men yo, yo di pastè, rete avèk pawòl ou a, nou menm n ap rete avèk sa k nan men nou an. Pastè a ki leve men l anlè, li di, Frè m yo, pa bliye, Jezi renmen nou. Epi apre sa, li souke tèt li, li vire, li pral lakay li. Bòsda toujou pa wè kisa pou l fè avèk lavi sa. L ap panse, l ap reflechi, kòman bagay yo pa bon pou li. E se konsa lòt patnè l la ki se Michelson, li vin kot Bòsda pou li kapab ba l yon ide. N ap gade misye ki kanpe l ap pale ansanm avèk Bòsda, l ap di, Yo, m gon bagay pou m di w la wi. Bòsda ki di misye, Ebyen, chita non patnè m ann pale. Epi misye di, Monchè, wè jan n ap vire a la, bagay yo mal pou nou. Bagay yo pa bon menm. Wè gad cheve nou, gad rad ki sou nou, nou pa menm ka fonksyone. Li di, Monchè, men kisa nou pral fè la. Li pale misye nan zòrèy, li di, Nou pral kòmanse bay moun nan dyab. N ap gade Bòsda ki di, Oo, men èske w panse plan sa a l ap mache? Michelson ki di, Pa mache, si w vle la ann tou al kounya. Donk, de mesye yo leve, yo prale pou yo wè kisa yo pral fè. De mesye yo ki deside vrèman pou y al fè sa ke yo te di yo pral fè a. E konsa yo kwaze yon demwazèl sou wout yo, yo ba l yon tap. Demwazèl la san ezite pase Bòsda yon kalòt. E nan wout la ankò, yo kwaze yon lòt demwazèl. Michelson ki ba li yon tap, demwazèl la ki pran kòlèt misye e pase l yon kalòt. De jenòm yo mete yo an wout pou y ale kay bòkò a. E yo tou ap diskite antre yo. Yo di, Wè, depi dyab la mande nou moun la, de demwazèl nou te kwaze talè a, n ap tou bay yo. E yo di, Ebyen, pa gen pwoblèm non, an nou ale. Donk la, yo prèske rive kay bòkò a la. La, nèg yo ki rive kay bòkò a la, ki se bòkò Ton Kajou, ya bouke. N ap wè la, li salye nèg yo, li ba yo lanmen. Epi nèg yo di, A, papa, nou vin la, se paske nou bezwen lajan. E gad la nou vin la e pou fè nou rich. Ou menm k ap tann rès videyo sa, ou ta renmen konnen kòman l fini? Ebyen, men kisa w pral fè. W ap like videyo sa. W ap abòne ansanm avèk platfòm lan, ni sou YouTube, ni sou Facebook, ni sou TikTok, ni sou Instagram. Pa bliye pase ba nou love la fanatik yo. E youn nan meyè fason w ka sipòte nou, se lè w abòne avèk nou, ou pataje videyo nou yo e ou like yo. Kite yon kòmantè pou nou. N ap kwaze nan pwochen videyo a. Bye.